Yo, m ap tann ou la, wi, man. A, m ba w plas sa, monchè. Yeah, yeah, m ap tann ou, m ap tann ou, man. Ebyen, pa gen pwoblèm, man. Pa gen pwoblèm, m ap pull up sou ou kounya la, man. Paske m pa twò lwen la, e apèn m ap sot lakay la, la. Yeah, man. Ebyen l ap tann mwen, men menm si ou tande l ap tann mwen la lontan la, men m p ap ka ale konsa paske lè w pral kote dyaspora, dyaspora kòmsi yo gen plim ak kaye pou yo ekri, pou yo analize kijan yon moun kapab rive sou yo pou yo ka ba l pawòl. Men mwen menm, avan m rive sou dyaspora fòk m ka monte plim pa m nan pi fò. Sa vle di fòk m ka kreye fason ke pou m rive sou dyaspora. Ban m wè si l an liy. Si l an liy m ap di dyaspopo m ap rive sou ou wi. Men avan m, e si m te jwenn yon fanm, si m te jwenn yon fanm m t ap nan kay la ak fanm nan paske dyaspora pa vle wè fanm. Depi yo wè fanm, yo pa gen zo nan mwèl yo. Men mwen, si m te jwenn, kèt misye pa an liy non. Misye an liy depi a 6 è di maten misye an liy wi. Ban m rele Bebe n pou nou planifye yon kou monchè. Ki pou n rive sou misye. Pou n rive sou misye. A l devan l ap tann mwen. Ah, yo pral transfere m. E sa m pral ak Digicel la? Lè w sou bagay serye enpòtan e lè sa yo di yo pral transfere m nan mesaj vokal. Kèt. Men fò m fè yon jan la. Ah, m ap kreye yon fason. Depi nan wout la mwen menm avèk Bebe n n ap planifye pou nou rive. Pou nou rive, kijan pou nou rive sou kont misye pou nou pran kòb la nan men misye. Kenpòt jan kòb la tonbe a tou n ap bon. Fòk mwen ale. Planifye sa. Se nan moman m met fanm sou mwen m al pran kòb sa wi. M tann isi. Solèy la cho. Oh, mezanmi. Kòman m te fè vin la? Se la. Mwen di la. M ap eseye rele l la. Oh, demwazèl, silvouplè, ou pa wè yon jenòm ki pase la pou mwen nan liy sa la? Men gen, li wo, li yon ti jan wo, li yon ti jan kout, epi yon kò senti l yon ti jan pi kout ke pye l, epi pye l menm yon men sèt de wotè, epi tèt li yon ti jan gwo, tèt li piti. Ou menm m ap tann lizyè pou di. Kòman ke, mèd menm, gad gwo. Apa w chanje menm? 2021 yo di wi menn. Gad men kaka mande de fwa nou wi menn apa w chanje menn. Ki bagay fanm misye ap masisi misye ap regle la? Chanje monchè menn. Desanm 2020 nou ye la menn. Ou pa yon kote menn kounya la menn se yon fanm ou met ou menn. Se pa dyaspora w di vini menn. M di w dyaspora vini menn. Ou pa sipoze al met yon bagay nan tèt ou menn al fè grimas monchè. Pa kòb nou pral pran menn. Monchè menn. Yo ann ale monchè. Ou sèl bagay patnè. Ou wè ok kòm w abiye an fanm pa gen pwoblèm. Ou wè lè w rive lòt bò a. Si misye ap manyen w, poko gen pwoblèm tande. Si misye ap karese w, pa fè way. Si misye Non monchè kòb la m bezwen. Si misye mande w bakchat tou, ou sipoze ba li tou. Bakchat baz? Ou sipoze ba l bakchat la. Non baz, m pa ladan l. M pa ladan l baz. Kòman w pa ladan l lan? M kanpe sa. Voye sa pou mwen, voye sa pou mwen, voye l pou mwen. Bon mwen. M kanpe sa, m ale baz. M ap fout ale pou kont mwen, sa m fout ba w regle pou mwen. Kit li pa byen ranje, li byen ranje tou, m prale pou kont mwen.